pou negosye avèk Leta ayisyen. 74 yo dwe pèmèt tè sa yo. Negosye avèk Leta ayisyen. Sou de ang. Y ap ban nou yon ti monnen, epi y ap ban nou tè a yon lòt kote. Yo ban nou ti monnen an deja, jiskaprezan yo poko ban nou tè yon lòt kote. Nan kontra ke nou genyen atravè kabinè davoka nou, kabinè davoka Leta ayisyen, tout tan yo poko ban nou tè a lòt kote, pa gen moun ni Leta p ap monte sou tè sa a. Nou gen pou n kite tè sa a jiskaske Leta ayisyen ban nou tè yon lòt kote. Se sa k fè w wè jodi a, nou di nan tè Leta a, nou menm 74 mèt tè yo, nou reyini, nou vin netwaye tè a paske nou pa gen moun nou te otorize sou tè a. Dosye tè sa, e pa menm dosye tè Evens Fils t ap batay pou l. Egzakteman, se li menm. Men m kwè ke Evens Fils gen yon pakèt tè nan mòn Kas. Non, e pa bagay sa, e pa sa. Non, e pa sa. Sa se yon lòt opsyon. Sa se opsyon. Èske w si se yon lòt opsyon ke l ye? Opsyon an pale. Ah non, non, men fò w di nou. Se pa li, fò. Non, non, paske nou serye la. Èske se opsyon k desann nan lach la? Men kisa k motive nou nan moman sa? Kisa k motive nou pou nou vini fè? Paske nou gade nou yon bann delenkan vin sou tè a san nou pa otorize yo. Konprann tè a pa gen mèt. Bon, nou di dezòmè, nou di dezòmè. Ou wè lapolis ap vin la? Nou pa menm tann lapolis, nou montre nou ka pran tèren nou. Nou vin rekipere tèren nou. Kisa n pral fè lè n fini? Lè nou fini? Wi. Nou sou tèren nou jiskaske Leta retire nou la ban nou tè yon lòt kote. Pwen ba. Nou poko konnen, sa rete a kesyon. Sa rete a kesyon. Èske n ap kite tè a vid ou dimwens n ap travay sou li? Sa rete a kesyon. Sa depan de nou. Nou pral reyini antre nou pou nou konnen sa. Èske nou lòt moun sa yo tou? Hein? Wi. Wi, granmoun sa fè pati 74. 74 moun yo tou. Wi. Se mèt tè li ye. Mèt tè. Nou aprann te gen dedomajman ki te fèt deja, moun ki sou tè an te deja dedomajman. Sa fè? Byen, mezanmi, entènot, e n ap gade la, sa se nan JPK, sou kanal la kote ke Bwa Kale te pran inisyativ pou te plante nan tè ki sou kanal la la. La, pa bliye ke te gen 74 peyizan ki te viktim anba men Leta ayisyen, kote ke jan m t ap tann deklarasyon pèsonaj sa t ap bay la, di ke yo te ba yo yon ti sòm kòb, annapre, aprè, aprè. Sa pa kesyon bay majistra pa pou l Sa pale, yo ka vin sou sa ou ye, ou gen tè la, monte sou tè mwen. Ou fout gen tè la, monte sou tè mwen. De kawo tè mwen m achte la. De kawo tè m achte la. Yeah. Mwen m gen de kawo tè la. Mwen t achte. Non, nou pa vann kote. Leta ayisyen ki te fon negosyasyon avè nou. Nou pa vann kote. Nou pa gen okenn kontak avèk Odevi w ap pale la. Se pretèks n ap pran, kòmsi jis pou nou twouve plis moun nan peyi nou. Nou konnen byen Odevi pa ka vin la. Nou konnen byen Odevi pa ka vin la la tou. Ou konnen moun te ka, ou konnen moun te ka. Al poze Leta kesyon. E pa nou bay repons, nou pa di Leta. Kote nèg ki gen plis la? Kache di nou, m t ap goumen jouskobout si n te gen 10 grenn moun Wanament ki te kanpe avè nou. Men malerezman, nou wè se moun Wanament, pwòp moun Wanament menm ki vini, ki vin fè travay sa. Se pa lapolis ki vin kouri dèyè nou. M ap di mezanmi, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil, maten an la m kanpe sou teritwa la. Tout moun k ap gade m, m gen pitit nan peyi a. E m pa pral ankenn kote, m pa pral fè bak pou m al pati, pou m al ankenn kote ankò pou m al mouri. M ap rete la sou teritwa m. M ap rete la, m pa di m ap rete Wanament, paske m gen madanm mwen, fòk m al jwenn li. Mezanmi, sa fè lèd. Nou menm, nou se migran, nou sot Repiblik Dominiken. Ann pa di migran. Depi ke w nan teritwa, pa gen koze de migran. Ok, nou se depòte. Nou sot an Repiblik Dominikèn. Nou vin la, nou bay tout san nou, nou bay tout san fwa nou. Y arete Bwa Kale. Nou leve a 5 è di maten. Nou leve tout lè dyaspora soutni nou pou l ba nou manje.